m konn zen an. M konn zen an byen, m konn zen an lontan. Bonjou, bonswa se zanmi pa Neftali, jodi a mwen tounen back avèk yon lòt nouvo videyo pou nou pa rapò de tit videyo a, nou ka wè ki videyo li ye, ki reyaksyon m sou ti tèt feyton sa. Anvan m antre nan videyo a, m ap pwofite pou m salye chak grenn moun ki te abòne avèk chanèl la, ou menm ki te voye yon fanmi w, yon zanmi w sou chanèl la, m konnen nou gen anpil tan ke nou pa tande vwa sa, enbyen jodi a mwen tounen back. Reyaksyon m sou ti tèt feyton sa, oh, mwen renmen l, li bèl. Aksyon yo byen tonbe, epi bèl imaj. Ta sanble Jenny Queen resi mete vant lan deyò, e ta sanble gen moun ki di konsa ke sa pa yon vant e Jenny Queen pa ansent vrèman vre. Nou ka remake ke Jenny Queen pa fè foto tout kò l ankò, se bout foto, foto paspò senpleman Jenny Queen fè. Ebyen, nan feyton sa ke n ap gade a, nou wè vant Jenny Queen gwo, men èske se vant Jenny Queen vrèman vre? Humm gen anpil moun kap mande konn eske se vant Jenny Queen ebyen pou mwen menm m pa konnen ta sanble yo fè konnen ke Jenny Queen ap fè marasa pa konnen si se yon ti fi oubyen yon ti gason ebyen nou pral antre nan manman koze a Jenny Queen ta sanble ansent epi kounya deske li ansent lan li vle afiche strong e strong menm vle afiche l ap fè ti bo nan videyo pou yo poste. Hey! Pral gen zen. M pral afiche kèk videyo pou nou avèk kèk foto Jenny Queen t ap poste li menm avèk Strong e li vrèman kontan, li t ap rele Strong my love, my baby, ti sesi ti sela. Ebyen nou pral wè avèm. Mwen menm mwen di nou kote zen an ye a, m ap chèche l pote pou nou. E gen anpil moun k ap plenyen paske m pa lage zen, gen anpil moun k ap soufri dèske m poko lage zen. M ap vin sou nou, m fè yon ti poze toujou, m fatige. Ebyen, nou pral wè. Aprè l te fin poste foto yo, li te lage yon emoji k ap fè makak. Sa vle di, emoji sa a sinifi yon pil bagay. Li vle di, men sa w pa t ka fè a, ou pa t ka afiche w konsa. Mwen menm mwen afiche m. Ou pa t ka fè ti bo nan videyo konsa pou te poste. Tout ti videyo ou te genyen, yo rete an prive. Hey! Humm! Ti pawòl an prive. Ebyen se sa Jenny Queen te di. A kiyès ou konnen l ap pale? M pa konnen. Papa, e zen m ap fè, m pa konn a kiyès Jenny Queen ap pale, paske li fè konnen ke pawòl an prive. Humm! Humm! 3 kout soupi. Foto sa nou ka wè Jenny Queen vrèman diferan ladann, nou ka wè li bèl epi li gwo figil vrèman plen pa rapò de foto ke li te fè lè fim Diabolik la te fini an, sa genlè li te apèn ansent hey humm. Sa se foto ke li te poste li menm avèk Strong epi li te tag Strong ladann. Nou ka remake Strong ap souri e Strong vrèman kontan nan foto sa. Humm genlè humm m pap pale. Paske gen kèk foto Strong te konn ap fè li pat konn ri e li te vrèman chagren. Ebyen nou kapab wè Strong pa chagren ankò, Strong gen yon kè kontan sou lèv li ki retounen back aprè tout soufrans ke li te konn ap pran. Hey! Humm! Pa gen lapriyè pa gen amèn. La nou ka wè Jenny Queen mete tèt atè poul fè foto. M pa konnen si se Strong ki te kameramann nan, men kote yal fè foto, kote yal filme videyo a, ta sanble yo te al nan lanmè, yo t al fè yon ti benyen. Paske ti tèt rad sa ki sou Jenny Queen nan, on lè li te mete l se nan lanmè li t ale avè l. Ebyen nou kapab wè Jenny Queen ap plede poste, poste, poste. La nou ka wè ke li mete amour de ma vie. Humm waw quel l'amour. Yo toujou di konsa ke tout sa t pou ou lap ret pou ou men depi l pa pou ou li prale. Aprè yon ti tan li prale men gen bagay ki pa konn pou ou li vin nan vi w lè fini li rete li rete li rete li rete. Aprè tout pil foto li te fin mete yo aprè sa li te poste Strong li te di l my love. Humm. Jenny Queen afiche l kounya, tout moun ki tap di Jenny Queen pa ka afiche l yo, kounya Jenny Queen afiche l avèk Strong nèt. Li demoutre ke li pran nèg la pou li nèt. Kounya nèg la pa pou a 2 ankò, kounya nèg la rele l pa l, li fè sa l vle avè l, li afiche l lè l vle. M poko sou tounen, mwen tounen lè m vle. Toutoulou. Lè l te fin afiche tout foto li menm avèk Stone epi foto li menm, e apre sa, li te mete ti emoji sa, li fè yo grimas. Tout trèt ki konn ap pale yo, li fè yo grimas. Eyy! Humm. Enben, apre sa, genlè gen yon fanatik li ki te pale, li te vin reponn fanatik la. Nou pral wè kisa ke li te bay, repons li te bay fanatik la e sa fanatik la te di tou. Humm. Gen bagay wi! E gen zen. Zen an poko janm ap fini. Humm. Ta sanble yo te wè Fedna yè lan zòn kay Jenny Queen, enbyen sa te manke fè zen. Gen yon foto kap sikile, yo di Fednaelle te nan zòn kay Jenny Queen, yo pa konn sa l t al fè. Humm. Fednaelle te fè konnen ke se nan tounaj li t ale li menm Lion avèk konpa epi tout maestro Kerwill. Kòman yo fè fè foto l? Zen kap fèt la, zen sa pa pou li, pa mete l ladann, e l pa nan zen moun. Humm. Sa se pòs Fednaelle te fè pou l te fè konnen ke nan zen ke yap fouye l la, li pat nan zen sa, se Dèlma 40 li te ye, moun pa nonmen non l nan ti tèt zen paske se avèk Lion Konpa e Dènye Dimansyon ke l te ye. Pa nonmen non l nan zen, e l pa konn zen an. Hey! Humm. Ebyen, nou pral wè kèk foto ke Jenny Queen tap afiche. De repons ke li ta fè, li ta fè. M tande l poste yon matlòt. M pa konn ki matlòt l ap poste a non mwen menm nan. Jenny Queen fè konnen ke li te konn bloke kèk moun ki konn ap vin joure nan inbox li. Li te konn bloke yo dèske yo te konn ap vin joure. Ebyen kounye a li pap bloke nou ankò. Nou mèt al ekri Jenny Queen pou nou joure Jenny Queen. E l ap mande nou èske se li, èske se nou menm ki te achte telefòn sa ba li. E l konnen se Strong ki te achte telefòn nan, kòman fè pou n ap vin joure l nan DM li? Hey! Yo pap bloke nou ankò ti cheri, nou mèt al ekri! Ki dwa nou pou n ap di l pa poste moun li? Nèg li se nèg pa l li ye, l fè sa l vle avè l, dayè menm si se vòlè l te vòlè l, nèg la e nèg pa l li ye! Jenny Queen fè konnen ke li pare pou tout fake k ap vin joure l yo. Moun k ap fè fake paj oubyen moun k ap pran pòz li byen avè l k ap vin joure l, ebyen l ap tann nou tout k ap vin joure l la. Bann fake! Se la mwen mete fen avèk videyo a. Si w te enjoy ti videyo a, pa bliye pou voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la pou ka fè Team Neftali, Team Zèz la. Se zanmi pa nou, Neftali. Epi tou gen anpil fanatik, m konnen ke se nou menm k ap fè zen an, se nou menm k ap chache konn. Bon, gen de pafwa ke nou pa sipoze ap repete sa ki te pase pou n ap tag Jenny Queen ladann epi pou Jenny Queen ap reponn nou. M konnen gen moun la, depi yo poste foto Fednaelle, moun nan parèt, oh, se moun sa yo di ki ka rive nan pye Jenny Queen nan. Depi yo poste, depi Jenny Queen poste foto l tou, nou gen dwa parèt anba pòs la, nou di, ah, se moun sa yo di ki ka rive nan pye Fednaelle la, e li pa ta sipoze konsa, paske nou chak gen fanatik pa nou, nou chak gen moun nou ke nou renmen, nou chak gen aktè pa nou nou renmen, nou chak gen aktris pa nou ke nou renmen. Rete nan limit nou, jis pa fokis sou afè lè w parèt anba pòs Jenny Queen pou ap site non Fednaelle ladann, lè w parèt anba pòs Fednaelle pou ap site non Jenny Queen ladann. Se la m ap mete fen avèk videyo a. Si w te enjoy videyo a, pa bliye pou voye yon fanmi, yon zanmi w vin abòne avèk chanèl. E pa bliye m ap envite nou sou yon chanèl ki rele Loun and Diefline. Pa bliye pase abòne avèk chanèl sa epi pou plis videyo n ap jwenn prank, n ap jwenn challenge, tout sa ke nou renmen. Bye!